Bonjou tout moun, se zanmi w Claudel ki antre lakay ou, kòm nou konnen deja. E se dansè pa nou an. E nèg k ap pwomote kilti nou an, dans nou an, mizik nou an, tout kote nan mond lan. Jodi a nou pa pale de kilti. Lè n ap pale de kilti, n ap pale de la mizik epi la dans ayisyèn. E premye bagay mwen vle mansyone se ke konpa se yon mizik ki elastik, se yon mizik ki vèsatil, e se yon mizik ki inivèsèl. E sa m ap di a la, se pa tout moun k ap konprann. Men rezon k fè konpa se yon mizik ki inivèsèl li ye nan mond lan, se paske se ridem nan. Se kick la. Kick la li vin rann konpa vin otomatikman mache avèk batman kè a. E lè w pran son w tande kick nan konpa, e kòm m ta di w, ou tande se kè w k ap bat. So, rezon sa vin rann ke mouvman an, lè w ap danse konpa oubyen lè w ap fè mouvman an, konpa ba w posiblite pou w fè mouvman w vle. Rezon paske tout mouvman kòporèl yo avèk konpa mizik, tout posib. Paske se sa k fè yon mizik vèsatil, se sa k fè yon mizik inivèsèl. Konpa se youn nan mizik ki plis inivèsèl nan mond lan. E se youn nan pi bèl beat nan mond lan. E se pa sèlman beat la, kick la, men osi gen sa k rele w kase nan konpa. Kase a, se pa vle di ke beat la sòti non, se kòmsi te ka di w yon kase. Se sa ki fè bote konpa tou, kase. Kase fè bote konpa, kòm te ka di w, w ap pata, pata, pap, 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 tap, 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 pap, pap. Ou konprann? Men w toujou ale sou menm BPS la. BPS la se beat per second, oubyen ou di BPM, se beat per minute. It depends fason ke speed, oubyen tempo mizik la ap jwe a. Pa bliye, nan mizik, gen diferan pati, ok? Gen diferan speed, diferan nivo nan mizik. E se pa rapò avèk mizik la, ou pral bouje kò w lè w ap danse. Se mizik la ki voye mesaj bay kò a. Avan tou, mizik la voye mesaj bay lespri a, bay sèvo a. Sèvo a analize sa l ap tande a. Epi sèvo a li menm li di kò a, men kijan mwen vle w bouje, men kijan mwen vle w mache, men kijan mwen vle w fè tout mouvman yo. Paske se pa kò a ki deside bouje oubyen move jan l vle, se lespri a, se sèvo a ki voye mesaj bay kò a nan dans. Se sa fè m di nou sa deja, dans se pa yon bagay ki fasil. Gen anpil moun ki di ke yo se dansè, men lè w ap gade yo k ap danse, ou wè se moun k ap kraze kò yo. Gon diferans lè w ap danse li parèt òganik, natirèl, avèk lè w ap danse w ap goumen. So, m te vle fè ti videyo sa pou m ka di nou ke konpa a se yon mizik ki inivèsèl ke l ye, ki vèsatil, sètadi ke li ka adapte moun, nenpòt mouvman, nenpòt mouvman ka adapte avèk konpa a. Ok, paske konpa a se yon mizik ki inivèsèl. Se youn nan mizik, m te ka di ki plis inivèsèl, pou m pa di se mizik ki plis inivèsèl nan mond lan. Rezon an, jan m di a, se paske tout mouvman kòporèl yo, yo ka konekte avèk mizik konpa, mizik konpa ba w aksè lè w ap danse pou fè sa w vle. M pral fè lòt videyo a pou m pale de kisa ki diferansye dance step konpa a oubyen step konpa yo lè w ap danse avèk lòt mouvman ke w ka enkòpore nan konpa, paske m di konpa mizik li vèsatil, li inivèsèl. So kounye a la, si konpa mizik inivèsèl, li vèsatil, sètadi ke m ka mete nenpòt mouvman ladan l, alò e konpa dans lan li menm, kisa ki defini l, kisa ki idantifye l lè w ap danse konpa. Swiv lòt videyo a pou plis enfòmasyon, epi m ap vin esplike w. Pa bliye, pataje avèk yon zanmi w, subscribe, epi pou klas prive yo, rele nan 561 644 40 37 pou ka aprann plis, oubyen 561 767 20 10. So, nimewo a nan ekran, So, w a rele nou pou klas prive. Nou gen tou yon membership, yearly membership. Ok, sa se flyer a tou. W ap ka tcheke yearly membership la pou ka wè tout sa ke nou ofri nan membership la pou ou menm. N ap tann ou.